Manifestan yo te soti devan santral elektrik Sent Filomèn nan, pase nan katye popilè nan Bannann, rantre nan plizyè mache piblik pou al abouti nan sant vil Kap Ayisyen. Sou tout pakou yo, yo t ap reklame kouran elektrik nan dezyèm vil peyi an ki nan fè nwa depi plis pase 2 mwa. Nou menm nan Kap Ayisyen k ap soufri kouran depi aprè kanaval. Jodi a nou pa gen kouran. Epi lè n ap gade kouran an ki se yon bagay ki sipoze enpòtan nan sosyete a, yo pa ban nou l. Kouran vle di devlòpman, kouran vle di sekirite, kouran vle di pitit fi nou p ap vyole nan lari a. Enben se sa k make prèske nan lari a. Kouran vle di ava lavi chè tou. Paske gen malere a jodi a, sa kouran li konn fè lavi pitit li. Jodi a pa gen kouran plis ke 4 mwa, ebyen nou menm nan Kap Ayisyen, nan depatman Nò a, nou di nou bouke, ebyen sa k make prezans nou kòm sitwayen nan lari a. Pa gen kouran depi 6 è, se demagoji k ap fèt nan vil Okap. Pa gen kouran, se mechanste, se mechanste. Plizyè nan manifestan yo kalifye dirijan yo de vòlè poutèt yo kite peyi a sou pilotaj otomatik. Aktivis politik Pascal Adrien ki te lanse mach sila di l regrèt dirijan yo pa di anyen nan dosye kouran an pa bò isit. Depatman Nò a fè yon demonstrasyon de fòs nan sans ke jan l te anonse a, jodi 5 me 2022 a, se anpil anpil moun ki pran lari a pou revandike dwa yo, pou kontinye egzije kouran. Nou te kòmanse batay la 14 fevriye, nou te fè yon sitting, jodi a nou nan mach pasifik. Lòt semèn n ap anonse yon gwo manifestasyon pou ke tout moun nan Nò kontinye montre gen moun nan peyi a toujou. Lage Dagizon! Gen moun nan peyi a toujou. Libere Dagizon! Nou pa restavèk. N ap kontinye batay la jiskaske nou jwenn sa n chèche a, ki se kouran. E nou di, nou pare pou nou peye kouran. Nou sèlman egzije ke yo ban nou kouran. Batay la fèk kòmanse. Depi premye mas pase a, vil Okap tonbe nan yon blakawout total. Responsab edh yo pa bay okenn eksplikasyon sou rezon ki koz pa gen kouran nan dezyèm vil peyi a. Gérard Maxineau, Cap-Haïtien, pou Lavwadlamerik.